Mwen salye tout fanatik mizik ayisyen nan lè sa donk non pa mwen se Maestro Veillon e donk mwen apresye tout moun ki abòne chanèl la deja e sa ki poko fèl deja donk mwen envite tout moun vini vin abòne e abòne just nou pataje pataje subscribe chanèl YouTube nou se ki Ayiti an jwenn anpil bagay ki pral vini donk map envite nou donk nou genyen se de atis kap travay pou nou pou fè kè nou kontan donk nou gen Veyo nou genyen Ti Chòv nou gen Mak Bazin nou genyen Bòkòde nou genyen plizyè lòt atis nou genyen Bòs Malo e kap travay kap travay nou genyen tout ekip la nèt kap travay nou genyen lòt moun toujou e nan lòt bout nan lòt dezyèm twazyèm m panse ke nou pral kapab jwenn tout bagay nou vin abòne chanèl la gen bagay pou nou gen bagay gen bagay vin abòne chanèl la envite zanmi nou envite zanmi nou subscribe chanèl la nou kapab n ap kapab jwenn bagay gen bagay gen bagay gen bagay prese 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 vin abòne chanèl la mwen kouri vin di nou sa sa se montre nou kisa k pral pase bon feyton an kòmanse men se pa feyton an sa jis mwen ba nou ti avan pou nou kapab vin abòne chanèl la gen bagay pou nou e m panse ke feyton sa li pap lontan pou tonbe e m panse ke depi w abòne w ap deja jwenn tout bagay donk kouri vin abòne chanèl la envite zanmi w pou n pran plezi nou se Kè Ayiti Production Génération avèk. Nou separe tèt nou an klas. Drapo sa ta dwe chanje si se eta sa n ap rete. Li pa gen sans pou nou ankò, tèlman nou wè ke n pa sanble. Drapo m nan li lè li tan pou reprann plas ou te genyen menm jan te ye nan tan lontan pou Dawome ak nèg Ginen. Drapo m nan tankou solèy yo panse k pa t ap janm briye. Li raple ke mond jodi a se vètyè li te kòmanse. Drapo m nan pa enkyete w menm si w ta wè dèfwa w blaze yon jou kanmenm fòk yo kanpe.